Wi, alo? Ah non, ou konnen. Ah, m pap ka vini kounya, menm ke manman m pa la, men m pap ka vini. Non, pa fè sa. M pap ka vini tande cheri. N ap re. Non, pa di sa. Donk, manman m al travay se vre l pap vini. Men kounya, e si l ta fè yon ide kont mwen, sa m ap fè? Non, m pap ka vini, pa fè sa. Epi ok, m ap gade pou m wè sa m ka fè. Pa gen pwoblèm. Ah, m konprann sa w di a, men fòk ou konnen. Sa k gen la? Qu'est-ce qui se nan telefòn nan? Hein? Wideline? Sa telefòn sa t ap fè nan men w? Wideline, sa telefòn sa t ap fè nan men w? Mami, sa k gen la? Sa telefòn nan t ap fè nan men w, Wideline? A kiyès w t ap pale? Ah, ou konnen m pa t ap vini. Mami, sa k gen la? Ou konnen m pa t ap vini. Pran deyò pou. Pran deyò pou. Ou gen rezon. W ap dòmi ansanm. Pa wè? Mami, sa k gen la, mami? Apa Wideline, m tann ou, nou, nou. Kot telefòn sa te ye? M pa konnen non, mami. On prete Wideline telefòn pou pale avèk mesye koulye a? Dòmi m t ap dòmi, mami. M pa konnen non. Antrave. Sou moun li t fè l pran l manmi. Ah men Wideline gen menaj. Se sak fè lèm pale a Wideline, se konsa Wideline fonksyone Jezi. Wideline te gen menaj la sou mwen m pa konnen. M te di w sa. M di w Wideline ap depase lè bò li. Se pa anyen non li gen 2 kilòt lap mete, li gen li chanje rad, se sak pwoblèm nan. Ou ba l twòp manmi, ou ba l twòp. Dòmi m ap dòmi manmi, m pat konn anyen non. Cheri, m ap travay mwen retounen. Patwon an di m met retounen. M ap travay aswè. Sa? Wideline! Wideline, wi! Bèl ti matant. M pa konprann ou. Se konbyen kout règ pou m ba ou pou tande? M pa tande non matant. M pa tande? Non. Fout ou yon kalòt. M pa tande vre non matant. Sa sa ye? Sa, sa. Sa w ap fè la? Sa l ye? Kisa m pa wè anyen non. Ou ranje sa la? Ou siye? Matant, m siye wi matant. Ou siye? E van wi. M pa konn bouch m pase ladan. Ou siye? M siye wi matant. Ou siye? Ou siye bay la ban mwen. Gadon koze mesye. Gad gwosè jenn fi li pa ka siye sa. Men wi. Se pa anyen non ou kòmanse nan menaj. Si w pat nan menaj, m konn ou tap fè yo. Gad figi tifi a. Sa gen la? Pa touche avèm non. Deja tou sal deja. Sa. Fi sa menm pa gen anyen lap regle isit sa afè lekòl li sèlman lap okipe. Li kite tout bagay yo nèt mezi pou fè tout travay nan kay. Fanm pa fè mwen wap pale anpil. Men men ou pa ede. Men pa kite nou wè map Kòman ou ye la? Oh, ou la bòs. Freo kòman ou ye? Anfòm wi, kòman ou ye la menm? Kote ki la? M pa manje la non. Ou konn tout bagay yo mwen pou fè yo. Mwen pa vle fè manje la non. Mwen wè kòl la ap kale la depi Fòm fin netwaye la avan. E kòb li a gen? M pa gen. Ou konn. E men, men. Kès ou pa gen? Ou konnen m la pou sa. Li ka mete wi. Wi, gen koze wi. Men m pral travay kanmenm konba avèl pou nou. M konba m ba la pou nou. E vre? Ti dam. Ah, e depi lè m piti. Èske m te konn twò pale? Non. Nan sans de bay fi. Jan m te konn fè bagay sa? Non, non, m poko vin bay sa non. M a 22 zan sou tèt mwen. Se pa timoun m ap timoun. Se granmoun m ap granmoun, gade m kòmanse fè dan. Ou gentan wè se ki premye yo. Pale w ap pale cheri. M ap koute w. Ou pa yon fi ansent Flo? Oh. Non, non. M ap koute w. Jan m wè w vini w ap esplike vi prive w depi o kòmansman sa m panse ke ou gen. Kite l pale, kèk bagay l ap di m ou poko janm mete m chita pou di m kèk ti pawòl. Ou plis fè m pale pase. Ann ale cheri. Jere pitit koze non manman. Non, bagay m ap di w. A kwa sa sanble? Pitit non! Kè menm benyen l pa benyen menm. Deplase, deplase. M ap dòmi m tande tout bri sa yo manmi. Koman ti sèvant lan ti savèt la kap fèm pale anpil li pa konn wòl li nan kay la non li pa konnen lèl leve maten poul bale poul siye nòmalman non. Baton manke ba li non. Baton manke ba li? Wi. Humm. Si w te bat li li pa tap janm konsa. Monchè. Epi map dòmi li fèm leve wi. Se ou. Ou fin nan fè nonm sou moun tou. Oh Jezi, tanke yon jèn fi, m leve m pap fè anyen, m pa ka jwenn yon travay pou m fè Jezi, m pa ka manje, m pa ka abiye, m pa ka fè anyen Senyè Jezi montre m yon chemen non Jezi. Genlè pral leve pye m pou m al chèche yon kèk sa pou m fè, genlè m pral mande yon travay paske m gen pwoblèm. Jezi. M pa t konn fè w pale nan sans sa. Menm. Non, non, non. E m a 22 zan sou tèt mwen. E m kwè. E pa pale m ap fè w pale ankò non. Men m ap just vin prezante w. Moun ki m avè l nan moman an. Ebyen m ap tann ou. Yon sèl bagay. Ou dwe konn gou. Ou di m ap prezante w mennaj mwen an. E sa menm m di w m ap tann ou. Ou konn gou sèlman. Bèl bagay oh, bèl bagay manman oh. Ou deja wè m deja bèl bagay li ye. M pa pran zorat, m pa pran. M pa pran limena frè m. Se ou menm ki zorat, an premye. Se sa menm ki zorat. Enhen, kòmanse vini, kòmanse vini, pa tout swit. Manman, alè manman. Salut. Sa fè m pa gen dola. On bèl timoun tankou w ap mande dola nan lari. M ka bèl vre mesye men m pa genyen. Èske m gen dola? Èske m gen dola? Shirley? M pale w cheri. Chita la. Bon. Pa di m non. Li te anfòm wi manmi. Li te byen, li te byen pase. Li te byen pase? Wi. Li pa nan kont avè w? Poukisa manmi? Ou pa ban m yon mwayèn 9? Oh manmi ou konnen m ap toujou fè. M ta swete sa. Wi manmi. Cheri, m gen yon bagay la m bezwen. Wè aprann nan, m pa konnen ki bagay ou ta renmen ale. Paske demen si Dye vle fòk ou ta gen yon gwo tèt nan peyi a. Wi manmi, m ta swete sa tou wi. Ok. Wè monchè. Nou wè tou manmi. Wi, la se li menm li ye la wi. Ok, mesye, depi maten m ap mache sèlman. Tèlman sa byen. Epi yo peye de tout sa wi, ap bay. Ok, dakò. Sa dat map tann Shaki an. Ah ah. Bon m jwenn m pa jwenn li non. Tèlman m pa gen pasyans atann moun mwen. Ok. Bon, sa. Sa w gen la? Pa. Fache fache la? M kontan. M t ap tann ou men. M te pran nan blòk wi, se sa k koz sa. Talè, talè, ou te pase yon lòt kote? Non. Ki kote? Lakay ou? Lakay mwen. Epi ou te la toujou sa? Ann ale non, m prese. Epi tou, ou te pale manman w? Wi, m te di l sa. Dayè, ou wè kiyès mwen ye? M te di l sa. Pa al prezante m nenpòt moun non. Ki jan sa w di m la? Si w prale, ann ale. Ale non. Bondye mèsi anpil wi Senyè m rive. Jan peyi sa ye la. Mezanmi mezanmi gad sista. Sista. Kòman ye cheri? Mezanmi gade jan moun yo bèl. Bon jan ti peyi sa pa bon pa bèl konsa. Ah non m pa si m te di nou sa nou pa tap kite m rantre. Nou pa tap kite m rantre. Tout moun lòt bò ap di m pa rantre. So m tèlman renmen m bezwen vin wè peyi m m oblije vin. Oh ma chérie nou te manke m, nou te manke m. Yes mwen, kòman ye cheri? Kòman sista, kòman w ye menm? Chita, chita sista, chita. Gade gwosè li. Mezanmi sa nou jan yo di peyi Dayiti pa bon. Nou la. So bagay la ap byen pase nan men nou la. Mezanmi, men pa fòt mwen sista, wè m vini m pa di nou sa, nou tap kite m vini? Jan peyi a ye la. Sista peyi a pa bon, peyi a pa bon. Bondye mennen m vini, Bondye. Nou la nou pa sòti. Se la nou rete paske tèlman peyi a yon ti jan tèt anba. Ebyen, mwen menm m oblije vini paske lakay se lakay, m bezwen wè nou. E Bondye k mennen m vini ap mennen m retounen ankò. M kontan wè w cheri, m kontan wè w, sista, vire. Gade. Wi. Kòman tout lòt moun yo ye? Wi. Ni mwen tou wi cheri. Menm lè peyi a pa bon vini, yon sipriz men. Bondye konn tout bagay, m te anvi wè nou twòp. Chita, So nou manke m anpil. Cheri ou te manke m tou. Ok. Chita cheri, chita, chita. Mezanmi. Sa k ap fèt menm? Ok la. Non, ou sezi. Ki la? Manman cheri. Cheri. Manman yo. Antre. Men bèl fanm map mouri ya. Kote? A wè se. Men ni, men ni, wi la, men ni. Sista men fanm nan. Kisa freo? Avan tou, manmi, se Chaki, Chaki, Cha. Oh. Men, ban m di w yon pawòl. Pou lajan m konnen m envesti nan ou menm, jounen jodi a, e sa ou pot ban mwen? Oh, manman, poukisa? Bwa bale sa ou pran ou pot ban mwen? Gade bèl madam. Bonswa madam. Bonswa ma chérie. Eskize m wi si w wè m deranje nan yon pwen. Pale cho paske m prese. Pale Pale. Bèl timoun tankou w, ou pap mande 100 goud nan lari. Ok. Wideline! Wideline! Mwen pa konprann Wideline, lè w rele Wideline se konbyen kout rèl pou w ap bay Wideline. Wideline fè respè w tande. Oh, apa nou gon lòt moun la sista? Mwen se Mwen se pa fè moun pale, mete sa anndan. Kòman moun k ap fè moun pale a? E pa yon moun non tati. Kòm e pa yon moun kòman se kwa sa? Madanm oh sista se wè pou ta wè. Kòman wè pou m ta wè sa k pase konsa, sa k pase pale avè m. Hein? Bon, ou konnen dèfwa w ap redi avèk yon timoun pou mèt li kòmsi ou ta renmen rive demen pou l ta rive wo demen si pou l ta itil fanmi l men m pa konn se te nan mennaj li ye. Nan mennaj w pa pale avè l? Hein ou pa pale avè l sista fò w pale avè l ou konnen timoun yo de nos jours. M bliye l menm. Ou pa ka bliye l men e pa timoun ou li e pa sou kont ou li ye sista. Hein sa k pase konsa? Madanm, jan w wè tifi a m te rankontre l nan lari. Li pa t gen ni manman ni papa. Koulye a sista mwen pran l. Men se yon bon bagay ou te fè lè w te pran l lan. Ebyen, men li pa konprann sa. Bon, sa k pase menm? Li pa konprann. Kòmsi lè w ap pale avè l, li pran pòz granmoun li, m fò m pa ka gade l, m prèske voye l ale. Men èske se pa ou k pale avè l twò di, fè l pè, sista, hein? So, paske timoun nan depi e timoun li ye, bon, se sa m ta panse, sè pa m nan. Hein? E ou menm demwazèl, di m sa w regle, kòman lekòl ou ye? Anfòm. Kounye a w nan mennaj madanm? Non, m poko non. E lekòl ou nou mete w? Wi tati. Hein? Wi. Chita non cheri. Gade, gade cheri. Koko, kote w mennen m la? Fè m mennen w la, manman. Genlè se nan pak kochon mennen m. Sa manman nou de mwa demwazèl. E tou nòmal. Gade konsa l pase, pa gen chèz pou isi a. Chè a pa bon. Kesnel gade konsa l pase, m depanse twòp nan ou menm. Bwa bale sa mwen pot ban mwen m pap resevwa l. Kesnel. Kòman sa? Epi l sanble li sanble w bon pèmèt tou. Bon, kote w t al pran edikasyon kòm sa? Non, eskize m madanm. Ou menm ki bay Kesnel edikasyon sa, sa, m pa konprann ou. Non cheri, m byen elve dekwa pou pa pote tankou yon fanm tankou ou ban mwen. Oh tankou, vwala m gen bèl fòm, gade kote m rete. Bèl fòm. Gade kote m rete. Poukisa diskisyon sa la? On bèl fòm, pa wè? Men cheri, ou ta mennen yon moun de kalite ban mwen sa. Poukò ou menm ti aransò sa, ou pa la moun tou? Eh, ou moun cheri. Oh! Sa sa? Poko cheri, manman mwen derespekte. Ah cheri, m pa vle diskisyon la. Non, non cheri. E lòt ap mennen? Ou konn sa k pase? Bon, si ou menm ki pi bon pase sa. Wa pale, pa janm met pye isi ankò. Nou fè m wont. Oh. Wi. Mezanmi m kontan wè w wi mezanmi depi jenès mwen ap klere mezanmi men ou twò gwo twò gwo kounya lè w janbe al jwenn nou lòt bò a la kòman w ap ye lè w tounen w ap tounen w bout mawoule dèyè nan men nou lòt bò a non machè fò w rele sou kò w ou tande m kontan wè nou wi. M kontan wè w sista. Mezanmi kote kote kòman w di ti pitit nan rele ankò? Wideline! Wideline? Al mete dlo pou A sista kite l al mete dlo pou beny cheri. Ou fè m vini ou fatige. Epi tati ta pral asepte pou l vin kole ansanm avè w? Men se yon moun tankou tout moun li ye, bon men mwen chita bò kote m nan. E pa sou chèz sa yo tati? Oh kote chèz ebyen nou pa konn wè chèz kote sa yo la li pa ka chita sou yo la. Non cheri mwen pa ka chita map pale pou l vin chita. Menm kote nou chita. Epi e kote e li menm ki chita ansanm avè nou Sherley ki chita avèk nou an so Sherley se moun li menm li pa moun? Non cheri li kap chita. Non sa son diskriminasyon Non men sa se. Ou genlè pa tande jan. Cheri sa avèk cheri m pa ka mete chita menm kote ansanm avè nou. Ah bon m kòmanse konprann ou. Se ou menm ki fè l Ah sista e pa bon non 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 cheri m pa trete l mal. Trete l mal. Kote kote m soti an cheri tout timoun se timoun tout moun se moun wi cheri. M trete l byen m ba l manje l m. Non men sa pa sifi fò w ba l amou tou. M ba l tout cheri. Jan w ap pale avè m yon chèz. Menm sa l pa ka chita sou li Sherley di l pa ta ka chita sou li a. Non men lap sal li mon amour. Ah bon Men sa k lave l ou pa ba l rad pou l mete. Li gen rad li mete. Ah non li pa bon. Li tèlman malpwòp e konnen w pa konnen ou wè w pa wè. Gade byen pou wè kòman l ye. E pa fòt li se avè w li ye sista. Hein so fò nou jere sa se pa ka rete konsa. Nou jere. Nou jere jan nap jere l la la. But sista fò nou fò pase bagay yon lòt jan tande. Fò pase yon bagay yon lòt jan. Sot nan pousyè Ok. Ou ta pale de mwen pito tati. Oh bon ou gentan gen manman w kap pale de ou cheri. Hein? Non e pa de moun sa tati. Enben antouka map veye map vini tande. Ok mon amour. Dakò. Vrèman? Mwen menm m gon ti travay la wi, men se fè manje, lave, fè travay nan kay, m gen flè pou wouze, m gen 2 ti chen dèyè a fò yo benyen. Pa gen pwoblèm madam, m gen kè Bondye pou ou la. Enben ok cheri, ann ale. Dakò, mèsi anpil. Manmi, jan m wè tati m ye la, genlè e pou Wideline ap vin pran la wi. Konnen mari sa yo konsa yo ye mari sa yo konnen mari pa gen afè sèvant pa gen afè timoun kap fè travay wap konprann men lè l kòmanse nan yon 2 jou avè nou la lap vin menm jan avè m ou konprann lap vin reyaji menm jan non map pale avèl lap fè tèt li oh madanm kay kiyès sa ti mesye m kite l kòmsi li plis apresye tifi a ke ou menm li tifi a pral vin gen twòp valè. Non chè. Humm bon pitit oh kot sa pit la kot ban mwen la menm. Franchman m sezi. Eeyy. Ti madanm bat bravo bouretier. Sa w panse manman? Non men radòt sa m wèl pot ban mwen an franchman bagay sa m pap resevwa l isi a. Jan fanm ap pale a m panse w moun serye wi. Ni mwen menm tou wi pou jan m wè lap fè djòlè pou fanm sa wi. Men koze. Pou jan m wè lap fè djòlè pou fanm sa franchman m konn son bon bagay li pot ban mwen. Nou al fè ti chita pou n fè ti pale apre sa ma montre bagay yo tande. Chita. Mwen tire sandal la wi mwen retire. Ban m di w yon bagay. Cheri. E nan pak. kochon sa w t ap mennen m nan? Cheri, se pa fòt mwen, e pa mwen. Bay gou, sanzave, w pa janm fè bagay konsa ankò tande. Gade ki fanm ki nan men w. Men kòman sa cheri? Poukisa w ban m kalòt sa konsa? Poukisa m ba ou l? Ou respekte fanm. Se pou sa m ba ou l, pa gen respè pou mwen. Men non lakay mwen, pa vre? Non cheri, ou pa gen respè pou mwen. Kijan m pa gen respè pou ou a? Sa w kochon, manman w kochon, gade sèl ou menm ki gen kò moun. Kòman sa cheri? Kòman sa? Oh. Ban m di w yon bagay, ou konn sa k pase? Ou wè kay sa? Premye fwa m met pye m ladan l e dènye fwa m ap mete pye m ladan l. Ou konn sa k pase? Kòm m te deja di w sa, swa ou rete avèk manman w oubyen w al fèmen kay mwen m avè w n al rete menm kote. Men cheri, mwen m pa ka. M pa konnen, sa pral depan de ou menm. Epi m fini wi. Kèt men. Moun yo fè m wont wi menn. Men m oblije. Mwen renmen fanm nan menn. Mwen renmen manzè a m oblije anfème kay la m rete. Antouka, m ap jere. Ou se yon bèl timoun. Ou te ka ti sè m. Sa k fè m p ap di ou pa t ka pitit mwen se paske m pa konn ki laj ou genyen. Kòman w rele? Non pa m se Fedia. Fedia? Ki kote w abite? M pa abite twò lwen non, la wi, anba la m abite. M pa konn remake w nan zòn nan non. M pa tèlman, m te konn ap soti wi, m fè lòt bò, m te konn ap mande travay, m pa jwenn kounya m fè zòn sa. Oh, ebyen ok. Malgre m ap fè dezòd, m ap aksepte w san ke m pa menm di mari m sa. Nou te a la rechèch de moun ki pou travay, men malerezman m potko jwenn li. Èske w sur ke ou ka travay byen? Paske mari m se nèg ki frekan nan bagay l ap manje, li pa manje tout bagay, ou konprann? Wi. M ka travay byen, byen, byen. Tout sa w bezwen, m ap fè tout pou ou. Ebyen ok cheri. Ou mèt ale, demen maten vini bonè. Men ban m di w yon ti bagay, w ap ka, w ap vini maten epi aprè midi pou ale, tande. Wi. Ou p ap travay dimanch sèlman. Wi, pa gen pwoblèm non. Ebyen ok cheri. Ou mèt ale epi demen maten bonè vini w a planifye pri ansanm avèk mari m tande. Ok. Dakò cheri. Dakò. Mèsi anpil wi madanm. Dakò cheri. Bon m gad si m pa jwenn yon bagay nan valiz la boo. Bon mwen nou ye madanm. Bondye mete nan men nou cheri fòk nou ede lòt moun ki pa kapab. Men kenbe sa li pa anpil tande. Epi mwen menm, si w wè sa lè m ap vin la, sa w fon bòs ou m ap parèt la. Ebyen m ap tann. Li pa Oh li pap ti grafè mwen fèm vini an nou pou jwèt. M sezi bay sa. On moun serye map vini ba. M konnen li pral vin moute sou nou. Men nap fè je nou chèch. Bay sa mwen pa bezwen. Ah! Map pase, wè map bliye si m pi gran map pran wòl pi gran. Bon, mwen fanm nan tankou yon limena. Bon, janm wè li pap fin kale. Lap fout metel cho. On vye bouzen. Ou mèt kwèm on vye bouzen ranmase bò lari a. Mwen sa menm degi m pa kwè l ka bay. Wap wè. Li pap ka ban nou kòb pou n fè manje. Epi tou ala mache gwo mak telefòn bay ti ba yo sa yo. Pou kisa n fè bagay sa? Sa n fè la? Sa n fè la? Non men m pa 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 Ebyen wap bat Non e pa kesyon de bat non. E pa kesyon de bat. E pa kesyon de bat. Men fòk ou si. Nou ta resevwa tankou moun oh. Men fòw konsyan ke ou pa byen fè, kot sa w ranmase a la? Ou pi gran. Bon mwen renmen moun nan, depi m konnen m renmen moun nan. Swa vin avèk sa, mwen m ka fè avè w bourete vin la wi. Kòmsi bon mwen wè w pa wè. Bourete la oh. Bagèt pye tankou bagèt pye degede la pou sam wè w pran devan mwen ale avèl li menm pou m pran. Fanm nan maledve lap pran kay lap fè stil, lap jwe tout kote. Nou fèm wont la, nou fèm wont wi. Gade w, gade w byen kanpe pou wè. Pou yon bèl ti gason. Bon men li mwen, e li mwen, e li mwen men. Yon bèl ti bagay m wè l bon franchman ou te renmen avèk yon ti fi te avèk ou te rete. Ah bon? E nou renmen ou renmen m ou pa renmen l. Epi m fini. Sa, menm pou jwèt li pap vin nan lakou a. Bon jan m wè l la bon m pa konn wap fè. Anben bat nou non. Fache pa fache. Kraze kay la. Fache pa fache li pap li te mèt fache li te mèt sote l pou pen li pap resevwa. M tande ou menm ki pi gran si map gade sou ou kot sa map ranmase a oh oh. Epi m gentan konnen m pa vle l m fini wi epi m fini humm. Chè oh. Gade pitit la fache sou mwen dèske m di m pa vle fanm nan. Mwen vye fanm sa pap met pye nan lakou a non. Li met pye pou mwen map kite isit la. Mwen depi e konsa mwen map kite kay la mwen. Ah ou met ale. Wap kite kay la? Bon men non moun konsa nou fèm wont konsa. An map pale avèw poutèt zèlvèt sa mwen mennen nan kay isi a ou dim wap kite kay la? Map kite kay la mwen. Ebyen wap ebyen ok pitan. Ak rezon. Ok.